Gen eksperyans ou fè nan vi an, they need to be shared. Gen moun ou sipoze pale, ou sipoze pale pou moun tande. Èske w konprann? So, pa okipe w. M gentan benyen, e sa fè m ap pase deyodoran. Kite m pale w de yon eksperyans m fè ak lanmou ki make lavi m. Manman m fè yon pakèt tan ap soufri avèk yon kansè. Li te fini pa rive nan zo l. Epi, yon jou maten, m rele l. Li di m li fè nwit lan, l pa dòmi, frè. Li fè nwit lan blanch avèk je l kale, l pa janm dòmi. Tout bagay ap pale, yon ti pantalon nan bou women. Epi l di m, mwen itilize tan sa a pou m priye pou ou. Mind you, mwen m ap dòmi wi frè. M pa gen anyen k ap fè m mal non. Men l deside priye pou grenn pitit li an. Kisa k te ka pi enpòtan pou li nan moman an ki sante l? Men l pa t panse avè l, li te mete l sou kote frè pou l priye pou grenn pitit li an. M jwenn yon lanmou ke m pa merite nan men l, men l ban mwen l anyway. Ou menm ki gen manman w ki la toujou, ba l lanmou frè. Paske ou pa konn konbyen fwa li sakrifye byennèt li jis pou l wè w k ap souri frè m. Oubyen sè m, m pa konn kiyès k ap gade. Mind you, manman m se yon pechè menm jan avè m, li ban m kalite lanmou sa. Kounye a imajine w kisa Bondye prè pou fè pou ou pou l moutre w ke l renmen w. Tout frechè sa frè. Pou m al fè DoorDash ak Uber Eats wi. Si paw lan la toujou, rele l, di l ou renmen l. Mwen, m te gen chans di pa m nan m renmen l on jou avan l mouri. E m te tande vwa l ki di. M renmen w tou wi pitit mwen. De ti vaguè. Se te premye fwa yon moun te di m li renmen m. M pa t gen pou m te kesyone èske se vre ou pa. Tout manman k ap gad videyo sa, kontinye bay lanmou nou san rezèv, koz moun k ap resevwa l la gon yon jou l ap fini pa konprann ki kalite travay ou te fè nan lavi. E pa bliye, fò w santi bon baz. San konplèks wi. Pa t janm bezwen w vil non frè, ti boustè. Yes sir. And if you're lucky enough, I might be at your doorstep today. Just saying. Ciao.